Gen pozisyon ki pa fèt pou nèg ti gigit. Gen pozisyon ki pa fèt pou nèg ti gigit. E gen pozisyon tou lè w gen yon nèg ou gen yon gwo kòk, se pozisyon touye pete matris yo rele, touye fanm. Ou konprann? Donk, ban m di nou. Lè w konnen w gen yon ti gigit, ou antre nan yon fi. E dabò, avan w antre yo, lè w konnen w gen ti gigit, ou dwe eseye espesyalize w nan preliminè yo, silvouplè. Preliminè yo. Moun ki pa konn sa k preliminè yo, ti bo yo, ti karès yo, ti souse yo, ti zonyon yo. Ou konprann? Pou sa k renmen zonyon, gen k pa renmen zonyon, men bat pou fè ti kreson byen, ti, ou konprann, ti touche, ti bagay, ti asis nan zòrèy, ti pale nan zòrèy ki pou fè moun nan mouye, ki pou, ou konprann sa m di w la, ki pou fè l eksite, pou bagay konsa yo, bat pou wè si w ta eseye espesyalize w ladan yo. Donk, lè w kòmanse fè ti lanmou an, ti touche yo, ti bagay yo konsa, anvan w ale nan bòbòt la, anvan w foure ti pitit tenten, gigit ou a, ou dwe teste sa. Ou foure ti lang ou, ak lang ou, ou gen yon ti kontwòl kòman sa antre. Apre sa, ou foure ti dwèt ou, ou eseye foure ti dwèt ou, lè l poko san w pa mouye l, pou wè jan l sere. Apre sa, ou wè l jan l ye, ou mouye ti dwèt la, ou foure l, epi w antre l anndan, w ap jwe, w ap gade, w ap takte, w ap bagay. Ou konprann? Pandan w ap fè sa, fò w bat yon jan pou fè moun nan eksite anpil, pou w ka gen kontwòl lè fi a mouye avèk lè l pa mouye, kijan bòbòt la ye. Ou konprann? Paske lè nou mouye bòbòt la, li yon ti jan pi sere. Lè n pa mouye bòbòt la, yon ti jan pi sere, li pi fèmen. Lè nou mouye, lè nou eksite, bòbòt la, li ouvri. Li di, ey, men mwen pran m tonnè. Ok. Donk, lè w fin wè, ou fin byen apante teren an, ou wè jan bòbòt la ye, sa w ap fè kounye a ou menm, lè w antre, ou dwe itilize tèt ou, ou dwe itilize taktik karate w, ou konprann, pou itilize bon pozisyon an, pozisyon ki fèt, ki bon pou gigit ou a. Ou konprann sa m di w la, paske m fenk sot di talè a ke gen pozisyon pou chak gigit. Donk, sa w fè, ou pran ti agoch, ou al adwat, ou al anlè, ou konprann, w ap chèche ti pwen G a. Pandan w ap bay gouyad, w ap bay yayad, w ap bay ti prek, w ap bay ti tèt pik, ou konprann sa m di w la, fò w toujou gade fi a. Toujou bat pou gade fi a pou gen kontwòl vizaj li. Paske avèk vwa fi a, li ka kouche, l vire do l konsa, epi l ap, woy, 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 epi figi l rete konsa. Woy, woy, ou konprann? Men lè w gade l, w ap ka swiv, w ap ka wè èske sa w ap fè a l santi l vre. Donk, lè w gen ti gigit yo, w ap bay, w ap bay, w ap bay, w ap gade l. Donk, lè w gade li, ou wè, ou ka wè avèk vwa l, avèk vizaj li, ki pwen, ki pozisyon, ban nou bay nan pozisyon sa, w ap ka konprann si l renmen l vre pandan l ap rele a. Nou konprann? Paske lè nou renmen yon bagay, lè nou kontan, gon jan nou ye, gon jan n fè zye nou, gon jan n lage kò nou. Lè nou ap fè, gon jan nou ye. Ou konprann? Fò toujou swiv moun nan, toujou gade moun nan, epi bay bagay la. Lè w jwenn ti pozisyon kote ki bon pou ou, kote w jwenn li menm, li jwenn tou a, ou rete la, ou rete la, ou rete la, epi toujou touche l, toujou bagay, epi nou toulède a vini, si youn vini avan, lòt vini apre, men apre sa, w ap kontan, ou konprann? Paske gen de nèg ou, ti kòk ou genyen, lè ti kòk sa antre nan dan, w ap santi e kòmsi se myèl ki tonbe nan kafe w, tonnè, tèlman ti kòk la dous, nèg la dous. Apre sa, nèg ki gen bèl gigit yo tou, lè n ap plimen, pa panse ke nou gon bèl gigit nan nik foure l epi fi a dakò avèk sa, tout bagay oke, o m gen bèl bwa, depi m mete epi tout bagay oke. Li pa konsa, mesye, li pa konsa, li pa sèlman bon pou gen bèl bwa sèlman. Fò w konn itilize bwa. Ou pa dwe gen yon bèl gigit epi w annik poum, ou foure l konsa tankou yon kout pwen, epi w panse fi a alèz avè l konsa, ou tankou yon mawozo, ou tankou tout kò byen di, ou sèlman poum, poum, vye gouyad moun andeyò, bagay, ou santi w bon konsa. Non, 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 non. La si w pa jwenn anyen, se ou k pa chèche anyen. Ou konprann? Paske lè w fin byen karese fi a, li fin byen mouye, epi w antre nan kòk ou a, w ap bagay, epi w wè li dekouraje, ou p ap jwenn anyen. Ou konprann? W ap tande fi a pa dous, w ap foure, fi a pa fè alsiyis, li pa fè anyen, se paske w pa jwe jwèt ou byen, w pa foure, w pa mete kote w dwe mete. Ok. Pou nèg ki gen gwo gwo kòk yo, se menm bagay avè nèg ki gen bèl kòk yo. Se pa sèlman, se pa kantite ni gwosè ni lajè kòk la ki enpòtan. Se nou menm mesye yo ki dwe itilize taktik pou n byen mete. Gason nan gason nou konprann, kontwole moun n ap bay bagay la, ki jan de bagay k ap bon pou moun sa, epi nou byen plimen moun nou, tout moun kontan, ou kontan, m kontan, ou pa bezwen se yon fanm ou renmen ou pral marye avè l pou byen plimen l non, depi ou pral plimen avèk fi a fò w pran san w pou byen taye fi a, menm lè w pa bezwen l, li pa bezwen w men lè l panse avè w fò l di li gen gason nan gason l, ou konprann? Menm lè se yon annik yon kou, yon bonjou epi ou kite sa, menm lè se yon FKD, men fò w mete, fò w fè moun nan respekte e kontan avèk FKD ou ba li a. Nou konprann? M p ap ba nou konsèy ankò non. Tchao.